Ebyen nèg Okap, youn nan pi gwo basis ke nou gen nan mizik ayisyèn nan. Jodi a ou lakay ou, men aprè bon bout tan, peyi a pran larentre. E kijan w santi w jodi a? Nan retou sa. Mwen la, m annik mete pye m atè la, desann avyon an la, m gentan, m santi m nòmal. Tout sa m gen sou mwen nèt, nèt, nèt fikse. Tout maladi m genyen la tou geri la yon fwa. Men di m non, ou pa vini an Ayiti avèk Klass pandan yon bon bout tan, ki efè sa fè? Kijan ou te viv peryòd sa a e ki te petèt anpeche nou rantre an Ayiti la? Bon, fò m te, fò m di w sa mwen, sa te deranje m anpil. Paske Ayiti, depi Klass soti an 2013, tounen nou 2013, mwen toujou vin Ayiti chak desanm, chak vakans dete. Men pandan 5 an sa, m ka di w ke nou vrèman te sonje Ayiti. Paske gen anpil bagay ke nou jwenn nan Klass, le pli souvan se nan toune ke nou pa Ayiti, ok, nou jwenn yo. Lè w fè, w ap fè 15, 20 gig kèlkefwa, w konprann, sa fè ke ou gen anpil, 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 anpil groove nouvo, you know, bagay ke w jwenn nan mizik yo ki konn ede ke, you know, ou mete mizik la nan yon lòt nivo. Ok, donk, nou manke sa anpil. Epi, m panse ke nou, ti tan sa tou, ke nou fè nou pa vin Ayiti a, nou obsève a distans. E nou panse ke gen anpil bagay ke nou wè pou ki chanje. E ti toune sa ke nou pral fè a, li pral pèmèt nou evalye yon seri de bagay, epi de la etan, n ap konn ki direksyon pou nou pran. Nou konnen trè byen lòske sitiyasyon sa yo rive, nou menm kòm mizisyen sa afekte nou anpil. Men pou nou, bon, dabitid, nan yon fen dane konsa, Klass t ap gen vrèman yon chif ki enòm an tèm de kantite gig yo ta dwe gen an Ayiti. Malerezman, akoz de ensekirite, gen dè espas ki limite akoz de ensekirite a. Nou menm kòm mizisyen, nan ki nivo sa afekte nou? Bon, nou konnen ke bon, se pa sèlman Klass sa afekte, se tout biznis lan sa afekte. Donk, nou pa gen vrèman, bon, nou pa gen gran choz ke nou ka di paske HMI fonksyone a limaj di peyi. Donk, toutotan ke peyi a pa ranje, nou konnen ke n ap toujou ka viktim nou menm mizisyen. Donk, se sa k fè m di w ke fò nou travay plis, ok, pou nou ede bagay yo nan tout sans. E lakay ou ye, yon mesaj pou moun lakay ou yo. Paske konnen demen swa, nou pral gen koze sou boulva la. N ap tann tout moun demen swa, se sou boulva a. Dwat pou vini. Klass, apre 5 an, anpil bagay, repètwa trè rich, anpil mizik, e m panse ke moun yo kapab satisfè. Mèsi. N ap kontinye travay. Donk tou rive la o Kap Ayisyen e n ap pèfòme, se konfime n ap pèfòme demen? Wi, n ap pèfòme demen, se rue sur le Boulevard, anfas Phoenix Hotel. Nou la pou 7 pèfòmans, demen Kap Ayisyen, Ench le 29, le 31 Fò Libète, premye Kay, le 2 Jakmèl. Aprè sa nou retounen Ozetazini. Aprè anviwon 6 an, Klass pa t janm vin Ayiti. E jodi a nou deside, e erezman nou nan vil la, nan peyi a. Avèk ki santiman nou prezan aprè 6 an? Menm santiman dapatenans lan. Bon, se pa ke nou vin avèk yon santiman dapatenans. Donk la se yonn, men nou te espere bagay t ap pi bon. Men malerezman, bagay pi mal. Piske fanatik nou yo soufri plis nan desizyon ki te pran, nou te deside donk ane sa a antre nan peyi a, donk pou ke nou menm nou satisfè fanatik k ap soufri anpil depi 5 an. Bon, poukisa n pran tout tan sa a nou pa vin Ayiti? Bon, se sa m t ap di w lan, nou te lanse yon apèl. Donk pou n te wè ke donk si bagay yo te ka chanje. Men chak fwa ke nou menm nou pa antre, chak peryòd ki rive pou nou antre, swa peryòd estival oubyen peryòd de fen dane, e tout moun debake fanatik Klass donk soufri. Fwa nou te reyini antre nou, nou di mesye definitivman fòk nou antre paske nou pran twòp presyon men fanatik yo, sa vle di finalman nou oblije sede, donk pou nou kapab satisfè fanatik. Ok, yon mesaj fanatik Klass ki gen 6 an k ap soufri pou djaz la. Bon, toujou kontinye kenbe djaz la, pou l kontinye kanpe dèyè djaz nou. Dayè se yo menm ki mete nou kote nou ye la a. E se sa k fè nou menm nou ba yo premyè plas e nan vi nou, nan tout sa ke nou menm e n ap fè. Paske fanatik Klass yo, se fanatik ki lwayal, e nou, yo enpeyab tou senpleman. Fanatik Klass yo enpeyab. Ok, avan w fini. Oh, Latino, jan w wè la. Ou poko vini? 11-0, 11-0. 11-0. Manager, pandan w pale de 11-0, sa kote Klass jwe, li sou la wout, e ba nou detay, ba nou sekrè a, sa k pase? Non, alò, lè rive sou moun yo, sa di fanatik Klass, melanje ak fanatik mizik, donk fè deplasman pou bay kowòm a djaz la. Alò, pou la nan vil Kap-Ayisyen, depi se mesye ba nou bagay la, pale pou apèl nou resevwa, donk pou jan ke moun yo motive, nou gentan antisipe, se pa menm bagay la sou boulva depi se vil Kap-Ayisyen. Klass deplase avèk tout chèz li, tout tablo, tout ban, tout bagay nèt? A wi. Mèsi manager. Pa de pwoblèm. M kontan wè nou. M kontan wè w tou.